Kote moun yo? A, se nou menm sa. Mezanmi, pa okipe moun k ap ba nou move koze de maladi k ap fè m tande k ap manje moun. Pa okipe moun. Mwen menm se yon ansyen militè m ye. E mwen m aprann doktè, sa se piki yo ban mwen pou m bay moun ki gen maladi. Mezanmi, pa okipe pyès moun. Afè maladi bokit 19, bagay, pa okipe moun. Ou tande? Maladi sa pa fèt pou Ayisyen. Paske maladi a se de maladi li ye. Mwen menm m etidye maladi a nan Labib. Paske se yon ansyen doktè m ye nan dòmi. M etidye maladi a. Pa okipe moun k ap di nou maladi a, konoraviris ap tiye Ayisyen. Sa, se pa maladi pa nou an sa. Nou menm nou gen maladi pa nou. Èske nou konprann sa m ap di nou? Bokit 19 la se pou blan yo. Konoraviris la se pou nou. Nou konprann? Ou pa wè valè Sendomengen k ap mouri. Gen Mayaminyen k ap mouri. Gen toujou, wi, k ap mouri. Gen plizyè lòt moun wouj, paske yo pa ka sipòte a kovid 19 la. Bokit 19 la twòp pou yo. Non, menm si se yon ti maladi nou genyen, ti maladi sa a rele konoraviris. Ou konprann, se li menm. Li pa ka fè nou anyen. Nou fewòs. Nou gen piki pou sa tou. Nou konprann sa m ap di nou an? Kenbe la, pa lage non. On moun ki koute konsèy mwen se moudon wi k ap pi piti. Mwen m se yon ansyen jwè m te ye, m pa t konn afè doktè non men mwen. M pa t konn bagay sa yo non mwen menm. On moun ki koute m, se zafè w ki pou regade w. Pase mwen menm m pa konn anyen nan doktè, se yon ansyen jwè m te ye. Mwen menm m pa konn anyen non. Kenbe la.